people, welcome to my channel. Hello, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k di? Sa k regle? Sa k pase? Hey! Jodi a mwen vini, anfèt jodi a mwen nan inivè chanm mwen, m te vle pran plis entimite avèk nou. Jan nou ka wè, mwen pòte yon cardigan en fleur, epi je porte une bougie, anfèt, les bijoux de ma collection, Paparazzi Collection. Bijou sa, si nou bezwen li, li disponib sou website mwen an, ki se perfectlymadeboutique.org. J'ai changé de coiffure. Ok, all you see is my Sunday. Jodi a m p ap rete anpil, mwen vin pale nou de on sekrè ke anpil moun ki renmen po yo ta dwe konnen, ke nou poko konnen. Gen ki konnen, gen ki poko konnen. M ap vini. Sa nou wè nan men m nan, m ap mete l pi pre kamera, se yon beurre. Nou konn beurre se nan manje yo met sa, right? Beurre sa li rele beurre de karité. Beurre sa ki rele beurre de karité a, yo fè li an Afrik, pli presizeman o Gana. Se yon beurre ki travay a la men, yo tire l de nwa karite a. Yo pa met anyen ladan l. Li vini avèk vitamin A l, vitamin E li. Li gen asid gra avèk ase de eleman posib ki pou chèche e pou fè po w, ki pou chèche sa ki pi dous nan po w, ki pou rann li bokou pli dous, bokou pli pafèt ke jamè. Mwen pral vini avèk byenfè, ki byenfè, ki sa ki benefik lè yon moun ki di ou renmen po w, w ap pran swen po w, ou jwenn lè w ap itilize beurre de karité. Premyèman, beurre de karité gen kapasite pou li apeze po w. Beurre de karité, premye jan sou kisa ou ka itilize beurre de karité, ou ka itilize l sou egzema. Beurre de karité swanye egzema. E beurre de karité swanye on pakèt alèji. Dezyèm karakteristik ke beurre de karité genyen, li idratan. E nou konnen po an, ni po w, ni cheve w, yo pa ka viv si w pa idrate yo de tanzantan. Po a bezwen w ap idrate l de tanzantan. W ap idrate l ni a lenteryè, ni a leksteryè. Kisa m vle di? On moun ki renmen po w pa ka pa bwè anpil dlo. Si w bezwen gen yon bèl po, premye sa pou kòmanse fè, a lenstan de tout sa ke w ap itilize pou pase sou po w, fòk ou bwè dlo anpil. Fòk ou bwè dlo souvan. Fòk ou bwè anpil, anpil dlo. Donk, beurre de karité an li menm, li gen kapasite sa. Beurre de karité gen kapasite d'être un assouplissant. Kisa? Li fè po a soup. Paske se sa yo di w premyèman. Li penetre nan po w, l al chèche sa ki pou rann po a beaucoup plus douce, beaucoup plus souple que jamais. Ou ka itilize beurre de karité pou fè masaj, lè w ap bay masaj. Ou itilize beurre de karité kòm sunscreen. Sètadi ke lè w ap soti, ou konnen po an li pa ka pran twòp solèy, sitou po ki andomaje, ki gen pwoblèm po akne, ki gen akne, po ki gen mak bouton. Si w ap fè tretman pou po w, fò w pwoteje l kont solèy. Donk ou ka itilize, si w p ap itilize yon krèm kòmsi ki pwoteje w kont solèy, fòk ou itilize beurre de karité. Ou ka mete l sou ou konsa lè w pral soti, ou pase l sou ou oubyen nan vizaj ou. Oubyen tou, si w pral makiye, ou ka itilize l tankou krèm pwotektris ou. Ou mete li dabò, ou pa mete yon pakèt, ou mete li dabò, jis pou premye sa w ap mete sou vizaj la anvan ke ou aplike pwodui makiyaj yo, ou konnen ki gen pwodui chimik. Dèfwa se pa tout moun yo fè byen, lè yo aplike yo dirèkteman sou vizaj la, li pral ba w bouton, li pral poze lòt bagay. Ou ka itilize krèm, anfèt, beurre de karité a kòm, m ka di krèm pwotektris ou. Aprè sa ou mete, si w ap mete fondten oubyen mwen m toujou mete primer anvan. Donk si w mete primer, ou mete fondten, etsetera. Mwen menm pèsonèlman, lè m ap makiye, anvan ke m aplike wouj a lèv mwen, mwen mete beurre de karité an dabò, m pran yon ti kal, paske m konnen gen anpil moun ki p ap renmen beurre de karité an, paske beurre de karité a pa yon, kòm si m ka di, yon krèm ki vrèman santi bon, paske li gen sant karite an menm. Li gen sant karite an menm. Si moun konn grenn karite an, W ap pran sant beurre lan, li gen sant karite an menm. Donk, se pa yon bagay ki gen yon odè ipè agreyab, ni li pa gen yon two movèz odè tou. Donk, mwen itilize li anba wouj a lèv mwen. Konsa, li evite ke wouj a lèv lan fè efè sou lèv mwen pou l fann li, pou l fè l rèd, etsetera. Men lòt pi gwo enpòtans ke beurre de karité a gen ankò. Li se yon nourisan. Li nouri po a. Non sèlman l bon pou po, l bon pou cheve. Li bon pou pwent cheve ki fouchi yo. Gen moun ki gen pwent cheve sa yo, mwen genyen l tou. Alò cheve natirèl mwen, pwent yo fouchi. Kòmsi pwent cheve a, li korije sa. Li nourisan. Menm jan w santi w bezwen manje pou ou, se konsa po an bezwen manje pou l bèl. Cheve an bezwen manje pou l grandi, pou l ret bèl. Moun cheve natirèl yo, nou bezwen beurre de karité. Nou ka itilize beurre de karité a kòm mask a cheve. Paske nou bezwen fè mask pou cheve nou. Paske fò cheve a manje pou l grandi. Si l pa manje, l p ap janm grandi. Fò po a jwenn yon bagay k ap nouri l, paske po an tou, li bezwen eleman esansyèl. Menm jan nou menm, kòmsi lè nou fèb, yo ba nou fèy, yo ba nou remontan. Se menm jan beurre de karité a, se yon gwo remontan pou ni po nou, ni cheve nou. Beurre de karité a gen kapasite rejeneratris. Ou ka pase li sou janm ou, sou pye ou. Moun ki gen kò nan pye, ki gen veri, moun, anfèt, ant parantèz, yo konn ap rele pye riyèl yo. Beurre de karité a ede pye fann yo. Pase talon pye nou trè enpòtan. Paske talon pye a, se li menm ki souvan renmen fann, renmen gen krevas, etsetera. Pase beurre de karité a sou talon pye nou, pase l nan pye nou. Li vrèman bon pou sa, paske li korije kò yo, li korije krevas yo, li korije vilèn kalozite yo. Li ap ede nou anpil, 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 anpil. Beurre de karité a gen kapasite pou l sikatrize. Tankou yon piki moustik, yon blese, yon boule, yon maleng nou genyen, annik aplike beurre de karité a sou li. Se yon bagay ki 100% natirèl. Sa m ap di a, ou ka annik al sou Google, ou annik tape beurre de karité, w ap wè tout kapasite yo monte. Je ne l'ai pas inventé, ça a été toujours là. Sof ke gen moun li potko rive sou yo. Mwen vle mwen menm pataje ke byenfè beurre de karité a fè pou mwen avèk nou. Pou nou konnen ke kòmsi gon mèvèy natirèl ki ka fè yon pakèt bagay pou po nou. Yon pakèt bagay. Se pa yon jwèt. Se yon bagay ki soti nan yon plant ki 100% natirèl, ki tèlman gen efè, ki nou gen tandans dèfwa kòmsi banalize bagay natirèl yo. Men sa, se une merveille. Vrèman, mwen menm, m pa viv san li. Mwen aplike l kòm krèm, mwen aplike l kòm krèm solè, mwen aplike l kòm mask, mwen aplike l kòm, m ka di, krèm afò mekòp mwen, mwen aplike l nan pye m, mwen aplike l nan cheve m. M pa ka viv san sa mwen menm. Tout moun ki konnen m konnen ke si gon bagay mwen fè yon obsesyon pou li, se po m. Mwen depi lè m dekouvri beurre de karité, m pa lage l. Anfèt, moun ki enterese a achte beurre de karité, si pa gen li nan store bò lakay ou, li disponib sou website mwen an. Annik tape perfectlymadeboutique.org, kòmande beurre de karité ou. Si w pa ka deplase, si pa gen bò lakay ou, beurre de karité a disponib sou website mwen an, si w Ayiti, si w Etazini oubyen Kanada, m ap livre w beurre de karité. Paske m ta renmen nou tout genyen l, m ta renmen nou tout fè eksperyans ke m fè avè l. Se vrèman quelque chose de, kòman blan di, huge! Alò, fòk nou fè atansyon lè n ap achte beurre de karité. Mwen menm, beurre de karité pa m nan, anfèt, li 100% naturel, virgin. Je l'ai commandé au Ghana. Se fè à la main. Mwen pa dakò yo ajoute anyen ke extrait pur de beurre de karité. Èske nou konnen gen moun ki pa ka jwenn li, yo ap achte, pa egzanp, bagay ki a baz li? Paske gen anpil pwodui medikaman, gen anpil pwodui ke doktè konn preskri w pou po w, gen anpil bagay w ap achte, li make à base de beurre de karité. But la mwen ofri w beurre de karité a nan men w. Mwen menm, ban m di nou ki astis mwen fè. Si m achte yon krèm pou sèvi, anplis de tout itilizasyon ke m ap fè de beurre de karité, mwen mete l nan krèm mwen, mwen refè krèm mwen avè l, m ajoute l nan krèm mwen, kòm un surplus. Lè m achte savon m, dayè kounye a m pa achte savon ankò, mwen fè savon m. Mwen mete beurre de karité ladan l pou m ranfòse savon m. Paske m pa negosye l. Deyodoran ke m ap itilize, à base de beurre de karité. M pa itilize anyen ki pa à base de beurre de karité. Si m achte yon pwodui pou po m oubyen pou cheve m ki pa à base de beurre de karité, mwen gen beurre de karité a lakay mwen pou m vide nan ou. Beurre de karité trete tach brune. Tach brune se tach ti tach nwa ki nan vizaj nou, akne, bouton, po mòt ki nan vizaj la. Beurre de karité bon pou vergeture, li rann po a lis, li bon pou egzema, li se yon anti-enflamatwa. Beurre de karité ap bloke reyon solèy la, li fè l pa ka atake po w, li revitalizan, li idratan, li asouplisan. Se tout sa yon po bezwen pou l bèl, se tout sa yon po bezwen pou l mache byen, pou l santi l vivan, pou l an sante. Donk, procurez-vous votre beurre de karité. Tout moun ki konn achte pwodui bote nan men m, yo toujou konnen m toujou ba yo konsèy sa. M toujou di yo, lè n a, pa egzanp, mwen gen lwil majik lan ki trè bon pou po a, se li menm ki fè po a tankou e fè, like, tankou lè w fin pase fondten. Mwen gen jèl la tou ki bon pou akne, etc. But lè moun ap achte pwodui a, m toujou di l, ou gen yon savon goman, paske ou pa ka pa gen yon savon goman, yon complexion bar ki pou kòmsi netwaye po a an pwofondè. M toujou di, ou gen yon savon goman, ou gen beurre de karité, ou pa ka gen, ou pa ka pa gen yo si w ap pran swen po w. Menm lè w ap achte lòt pwodui, fò w gen beurre de karité, fò w gen savon goman. Savon disponib sou website mwen, beurre de karité a disponib sou website mwen. Moun ki bezwen, les amateurs, les amoureux de la peau parfaite, tankou m, procurez-vous votre beurre de karité. Ebyen lezami, jan m te di nou jodi a m pa t vin pou m rete. M gentan ba nou yon pakèt enfòmasyon sou beurre de karité a. Si w bezwen plis enfòmasyon, ale sou website mwen an, tape perfectlymadeboutique.org, n ap wè beurre de karité a, n ap wè tout enfòmasyon ke m mete ladan l, sou tout sa l ka fè pou po w. Oubyen tou ale sou Google, tape beurre de karité, n ap wè tout enfòmasyon ki egziste. Tout se yon bagay ki rekoni nan tout kote, nan tout peyi dans le monde. Petèt ke se gen kèk moun ki potko konnen l, ki pa t konn kote pou l jwenn li, etc. Mwen menm mwen vin pale nou de eksperyans de sa li fè pou mwen. So, je m'en vais, bye bye, à la prochaine pour une autre vidéo. Je vous aime. Mouah, mouah.